Si w ta gen chans pou yo ta ba w chwazi pou fè byen ant yon fi oubyen ak yon gason, m t ap konseye w fè l avèk gason an pito. Paske w wè fè byen avèk fi se byen pèdi. E pa fasil pou w mete yon zanmi gason lakay ou pou l mande madanm ou fanm. Ou wè si w mete yon zanmi fi lakay ou, veye kò w. Si l pa pran mari w, l ap rayi w, l ap chache yon lòt fanm bay mari w. Sitou si l te Ayiti ansanm avè l, li te wè kòman w t ap viv. L ap vin santi, pandan w ap fè yon byen pou li, l ap wè kòmsi se yon mizè l ap pase, se pa t li menm ki ta sipoze lakay ou, se ou ki ta sipoze lakay li. Ou menm ki te Ayiti, ou pa t menm gen kote pou te rete, kounye a la ou gen kote pou w ap bay moun rete. L ap gentan wè mari w twò byen sèvi ansanm avè w, li pa gen chans, se li ki pou ta jwenn yon nèg konsa. Si l pa ka fè yon jan pou l pran nèg la, l ap chèche yon zanmi l, yon bon zanmi l l ap fè pran l. Veye kò w. M pa ba w konsèy menm pou fè byen avèk fi. Bon menm ak fanmiy ou ki se fi, m pa konseye w fè byen ansanm avè yo. Si w fè byen an, pa mete nan tèt ou byen sa ap yon bòn opsyon. Se fè l kòm byen fèt pou fèt. Men fi, se bagay pou moun pè. Ou wè fi m ye m pa retire tèt mwen. M pa ka konprann nasyon sa menm. Kòmsi lè m ap imajine kòmsi demon ki te nan tèt Èv pou l te vann nou avèk Satan poutèt yon pòm nan, genlè l mouri l kite l de jenerasyon an jenerasyon l antre nan tèt nou tout fanm. Tanke pou nou pa ta fè zero nou pito fè o, fò nou fè mal la menm. Gadon pwoblèm, gadon nasyon. Se nan tout bagay nèt wi nou pa bon. Ou wè, si w kite se yon djab fanm ki pran w, ou deja vann nan bizango. Ou wè si t on djab gason k pran w, y ap jije w, y ap pase w devan plizyè jij, petèt ou ka sove. Men si te djab fanm ki pran w pitit, ou deja mouri. Menm krab, ou konn kisa l di? Si se gason ki mare m, m ap ale. Men ou wè si se fanm ki mare m, m pral nan chodyè. Sa vle di se nan tout bagay nou gen movèz fra menm. Moun ap panse byen pou nou, nou menm n ap panse mal. Èske w konprann? Sa vle di mwen pale nou. Pa pèdi je kwaze an Dye nou pou n al pran nachon sa. Ou wè si w gon fanmi w ki se fi, oubyen yon zanmi w, ou anvi fè yon byen pou li, pa mete l lakay ou, pa kite l wè kòman w ap viv. Mete l lwen. Si se yon ti monnen ou ka ba li, voye l ba li kote l ye a. Men mete l anndan pwòp kay ou, se met lisifè anndan pwòp kay ou cheri. L ap pase, l ap jwe pye ze men pou l pyeje w. Pou l fè w mal pandan ke ou menm w ap fè l byen. M deja pale w. Nou ka toujou di m se manti wi, men m konnen gen anpil moun k ap konprann sa m vle di a. Si yo ta di nou fi ak gason kiyès ki gen pi bon kè, kisa w t ap di? Mwen m t ap di se gason. Paske w wè fi, pa gen bèt gen move kè, kè di konsa. Ou wè si yon moun ap travay kay yon moun, tankou moun ki travay kòm sèvant yo, ou toujou pi fasil jwenn fi a ap pèsekite moun k ap travay la, epi mesye a menm ap byen sèvi ansanm avè l. E pa fasil pou jwenn yon fi nan lari sou yon veyikil menm ke w t ap mouri pou l ba w woulib. Gen de gason ki konn anvi ede yon moun, madanm ni pa vle. Madanm ni pa vle. Ou konn ap vann nan lari a. Nan solèy cho w ap pwonmennen. Gason an anvi achte yon bagay nan men w, fi a pa vle kite l achte l. E si l ap achte l, gen de pafwa moun nan pa rekonèt moun nan non. E nan k ap pale a moun epi ti malere ap pwonmennen yon bagay li rele li di, konbyen w vann tèl bagay? E m ap, gason an responsab pou l achte l pou fi a. An verite, fi a di l pa bezwen l. Mesye a menm l ap achte l nan men w konn poukisa poutèt pou l ka ede w, li wè kòmsi solèy la cho l anvi fè w fon ti kòb. Fi a di no, m pa vle, li pa bon, li ba l tout defo k genyen tèlman fi gen kè di. Mwen menm, si yo ta di m fi ak gason kiyès ki gen pi bon kè, m ap di se gason. Gason pi fasil pou l pran pitye pou yon moun k ap soufri. E pa fasil pou yon fi pran pitye. Si w wè yon fi pran pitye pou yon moun, konnen se moun pa l. Men gason an, li toujou fasil pou l pwoteje fi, pou l pwoteje timoun, pwoteje moun ki gwo vant. Fi? Oh oh! Daprè mwen menm cheri, fi gen plis kè di ke gason. Di m manti. Bon wè si w fè yon bagay, ou kite se yon polis fi k al arete w, ou mele. Sa vle di, fi pa t fèt pou yo te sou pouvwa. Depi w wè yo gen pouvwa nan men yo, yo bezwen egzèse pouvwa yo, yo vin egzèse l mal tèlman kòmsi yo pa t espere. Yon fi sou yon biwo, ou toujou wè l ap fè enteresant, l ap fè stil. On mis pou atenn de yon timoun, on moun ki lopital, ou wè l toujou kòmsi l ap bwode, rele sou moun. Se pwoblèm sa k genyen, gon seri de wòl fi pa t la pou yo te jwe. Depi w wè yo ladan, yo sezi, yo vin egzèse pouvwa mal. Alò, m pa di tout gason nèt gen bon kè non, men w ap jwenn 80 pousan gason gen bon kè, w ap jwenn 20 pousan fi gen bon kè. Sa vle di n ap jwenn plis gason ki gen bon kè ke fi. W ap jwenn plis gason ki anvi ede ke fi. Ou konprann? Wè si w ap travèse yon lari, se yon fi k ap kondwi, li prèske kraze w. Li p ap pran yon ti pasyans pou l kanpe pou l ba w travèse. Ou wè si se yon gason, l ap kanpe l ap ba w pase. Ou wè si w nan yon liy, ou gwo vant, ou panse se yon fi k pral di w pase devan l, ou mele. Gason an li menm l ap aksepte rete dèyè pou l ba w pase. Sa vle di gran gran diferans ant fi e gason.